Gwo aktyalite nan moman n ap pale la mezanmi, nou deja konnen kòman mouvman an ye. Nou deja konnen kòman mouvman an ye. Jodi a ki se samdi 20 janvye 2024. Mezanmi pèp la kontinye ap mache nan lari, pèp la kontinye ap fè revolisyon pou yo kapab genyen peyi a. Paske nan moman n ap viv la la, se yon moman ki trè di, ki trè difisil. Ebyen, pèp la li menm li pa ka tann ankò, yo oblije pran lari. Moïse Jean Charles fè yon gwo deklarasyon, jou k ap vini la nan mwa k ap antre a, monchè bagay la li pral vrèman panike. Li pral vrèman panike pou yo mare tout gang, pou yo mare tout vòlè, pou yo mare tout asasen, pou yo kapab mete yo kote yo dwe ye. Paske pèp la ap soufri, pèp la pa kapab ankò. Ebyen, nou menm ki deja konnen kòman mouv la ye mezanmi, nou pa ka rete konsa, nou pa ka rete tann ankò. Paske mouvman an trè di e mouvman an trè di anpil. Pèp la oblije pran lari paske Guy Philippe deja anonse jou k ap antre yo la mezanmi Pòtoprens pral tèt anba. Pòtoprens pral tèt anba, la nou gentan wè se vil Jeremi, nou gentan wè se Wanament, nou gentan wè se Elias Pin k ap fè aktyalite ki se pèp la ap pran lari. Nou deja konnen se konsa mouv la ye. Mouv la li pap kanpe, pa gen kanpe. Kòman Moïse toujou di li, pap gen kanpe, èske ap gen kanpe? Pap gen kanpe. Vrèman li pap gen kanpe, paske pèp la li menm li kontinye ap fè travay li. Pèp la kontinye pran lari, pèp la kontinye ap mache, ap kouri, ap dèyè sa yo bezwen an. E toutan pèp la pa fin jwenn sa yo bezwen an, pèp la pap bay vag. Pèp la pap bay vag mezanmi paske vrèman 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 peyi a vrèman panike. Peyi a gen anpil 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 pwoblèm ladan ni ki vrèman trè di. Ebyen nou menm nou pa konnen kòman nap kapab fè sa. Paske vrèman peyi a li menm li panike anpil. Se yon peyi ki grav. Se yon peyi kòmsi nap nou ladan ni kòmsi nou la nou pa la. Ebyen, si nou pa mete pye nou atè, si nou pa foure pye nou nan dlo, nou pap kapab gen peyi sa n ap viv la. Si nou menm nou pa foure pye nou nan dlo, konnen nou deja pèdi peyi a. Nou deja pèdi lisans nou. Paske se nou menm ki pou goumen pou nou kapab fè revolisyon, pou nou kapab chanje tèt peyi a. Pou nou kapab voye pnh ale, pou nou voye l ak tout zanmi, tout vòlè yo ale. Paske Ariel kanpe la, nou wè nan yon semèn Ariel fè 2 fwa nan baz lame Dayiti. Yè Ariel rive nan baz lame Dayiti, Ariel se tranble Ariel ap tranble, Ariel pa ka pale. Ariel kòmsi l gon bagay ki sere l nan vant li, kòmsi l gon gaz ki kenbe li, kòmsi se yon pwoblèm. Ariel pa ka pale. Ariel gen tout pwoblèm. Ariel santi Guy Philippe vle rive sou li. E Guy Philippe rive sou Ariel. Guy Philippe deja di Ariel pou l demisyone, pou l bay pèp la liberasyon l. Pou l bay pèp la libète l, paske pèp la li menm li bezwen libète, yo bezwen viv. Nan sa n ap viv la mezanmi, nou pa ka sipòte ankò. Nou pa ka sipòte ankò. An nou leve kanpe tout moun, tout moun, tout kote 10 depatman an, an nou leve kanpe. Paske nou pa kapab ankò ansanm avèk sa k ap pase la yo. Sa k ap pase devan je nou la, nou pa kapab ankò. Paske timoun k ap vini demen si Dye ve yo, timoun k ap grandi la yo, p ap ka pran sa n ap pran la a. Sekous la li vrèman di. Sekous la pa dous. Ebyen, Se nou menm ki pou batay. Se nou menm ki pou batay pou nou genyen yon Ayiti ankò. Si nou pa batay kòman n ap fè gen Ayiti? Jan nèg sa yo kenbe peyi a an otaj. Yo kenbe peyi a kòmsi se yo menm ki chèf peyi a. Kòmsi se yon sous yo jwenn y ap souse. Tout tan yo jwenn sous la, dlo a gou pou yo. Yo pa vle lage l, y ap fin souse l anvan pou y ale. Se menm jan an, lè Jan Bètran Aristid te ale, li te di l ap kite yon grenn sigarèt k ap limen nan de pwent. P ap gen moun ki ka ni touye li, ni pou yo kenbe l. Ebyen, vrèman, se konsa bagay la ye. Ebyen se menm moun sa yo ki gate peyi a. N ap gade André Michel, n ap gade Martelly, n ap gade lòt ankò. Mezanmi, peyi a fin kraze nan men nou. Kiyès ki kraze l? Se gwo nèg yo. Se menm nèg sa yo ki kraze peyi a, ki mete peyi a an otaj, ki fè timoun pa ka grandi nan peyi a, ki fè nou pa kapab viv nan peyi a, ki fè nou pa kapab jwenn manje pou nou manje nan peyi a. Lè ou antre nan mache pou w al achte, si w gen 1000 dola nan men w, ou pa ka antre avèk yon mamit diri, ou pa ka antre ansanm avèk pil bagay non. Sa ke w ap antre a se kòmsi lè w vin nan chodyè annik tou lage l epi mete yon ti dlo, mete yon ti sèl wi. Paske tout bagay yo kanpe tèt nèg. W ap achte yon ti gode pwa 225 goud. Mezanmi, kote sa prale? Gode pwa t ap vann 50 goud. Ebyen kounye a, li moute. Se menm bagay sa yo n ap esplike la. Se menm bagay sa yo ke nou menm, nou pa ka sipòte ankò, nou pa ka soufri ankò. Fòk tout pèp la li menm kapab leve kanpe pou yo pran lari. Se nou menm menm ki pou leve kanpe. Si nou pa leve kanpe, kòman n ap kapab fè gen yon Ayiti ankò? Kòman nou kapab fè libere Ayiti nou bezwen an? Se nou k pou libere peyi nou. Se nou k pou goumen pou peyi a, pou nou libere peyi a. Konprann? Lòt nasyon p ap vin goumen pou nou. Lòt nasyon se kraze y ap bezwen kraze peyi a ba nou. Y ap bezwen kraze l pou yo pran sa ke yo bezwen an. Depi yo fin pran sa ke yo bezwen an, yo menm, se ale yo pwale. Yo p ap kanpe. Ebyen nou menm ki bezwen yon lòt Ayiti, ki bezwen yon lòt mouvman, se nou k pou leve kanpe. Se nou k pou fè travay la. E se nou menm menm ki pou konnen kisa ke n ap fè. Ebyen se menm jan an m ap di, ansanm avèk tout 10 depatman an, an nou leve kanpe. An nou goumen pou nou konnen kisa n ap fè ansanm avèk moun sa yo, kowonpi sa yo ki kanpe sou tèt peyi a, ki pa vle bay peyi a libète l. Menm jan w wè Guy Philippe kanpe a, menm jan w wè pèp la kanpe a, menm jan w wè lòt moun yo kanpe a, ou wè nèg manchèt la kanpe a, nèg epe a kanpe a, ou wè arab kanpe a. Konprann? Lè Guy Philippe kanpe li di le 10 depatman ap batay. Se pa avèk zam nou pral batay, se pa kraze brize nou pral fè. Ebyen nou menm nou pral leve kanpe, tout sa ki pou lapolis, tout sa ki pou leta, tout biwo leta, n ap fèmen yo. Imedyatman nou fèmen tout biwo leta, kisa nou fè? Nou pote kle a nan biwo, bay lapolis kenbe. Konprann? Lè nou pote tout bagay sa yo vini kenbe, kounye a nou pral restabli yon lòt fondasyon. Lè nou fè lòt fondasyon sa a, kisa nou pral gen bezwen? Nou pral bezwen moun pou nou mete travay pou ti jèn kapab jwenn travay. Ebyen, tout tan kowonpi sa yo menm yo kanpe sou tèt peyi a, y ap souse, y ap viv, èske peyi sa a li menm l ap janm ka avanse? Non! Li p ap avanse. Ebyen, si Guy kanpe ansanm avèk 10 depatman an, 10 depatman an kanpe, pèp la kanpe, ebyen, Kot sa nou menm nou pa ka fè a? Gen lapolis ki kanpe, ki vle batay. Konprann? Ki vle batay. Se desizyon. Se desizyon. A di yo pa, yo pa gen, yo pa gon desizyon. A di yo pa, si yo ta di yo prale, ke lè yo vini y ap jwenn yon lèt revokasyon. Y ap revoke yo. Konprann? Y ap pèdi ti djòb yo. Gen lapolis ki vle travay. Gen lapolis ki vle travay pou peyi a chanje. E gen lapolis ki ta renmen pou peyi a chanje. Ebyen, men Bsap kanpe ansanm avè nou. Imedyatman Bsap kanpe ansanm avè nou, pèp la ansanm avè nou, epi polis nasyonal ki kanpe ansanm avèk nou an, n ap travay. Lè 10 depatman an, n ap travay. Konprann? Nou pral voye tout kowonpi sa yo ale, nou pral voye tout vòlè sa yo ki kanpe sou tèt peyi a, ki pa vle peyi, ki pa vle pèp la viv, ebyen n ap voye tout vòlè sa yo ale. Mezanmi, n ap leve kanpe. Nou pral batay, nou p ap goumen a manchèt, nou p ap kraze brize. Tout sa ki pou Leta, tout biwo Leta n ap pwomennen fèmen yo e n ap remèt kle avèk lapolis. Tout biwo Leta, tout biwo Leta n ap fèmen yo, remèt kle nou avèk lapolis. Pa kraze brize, pa limen dife, pa fè briganday, sèlman lè nou pran lari a, n ap fèmen tout sa nou gen pou nou fèmen. Tout sa nou konnen ki pou nou, n ap reklame tout. N ap pran yo, lè nou fin pran yo, n ap remèt kle ansanm avèk lapolis. Paske nou p ap fè vyolans. Pa gen vyolans nan revolisyon sa, pa gen vyolans. Ebyen, menm jan w wè pèp la li menm, li kanpe a, ebyen se konsa n ap batay. Se konsa nou pwal kanpe pou nou kapab fè l. An nou fè l e nou ka fè l.